E malgre pwoblèm peyi a, se vre men m pa wè l fè efè sou ou. Sa ka rive ou pa fè efè sou mwen, men ou pa wè kòman m an jan piti? Yeah, ou an jan piti. E de chantè pale. Ou sezi? Ou lakay la, ou gitan pedale tankou se yon moun ki te sou yon ti bekàn, ou gitan rive la. E ou menm jennonm? A vle di, ou wè nan sans ou? Kalite mal papa y kon ou, kounye a w pa avèk lòt, avèk ki moun pou vin pale sa avè l? Se pa koze l ap koze avè w. Fèmen djòl ou. Gason pa janm koze avè nou menm non. Ou wè patizan? Si m pa resevwa fòmasyon, m fò m fè w sèl ak Wi, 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 avon zòt. Ake la, zanmi. Bon ti bèt, wi. Depi m tande nou te pran nenpòt 50 an, wi, w ap chache yon ti ledi, wi, si kenbe yon bèl ti pwason atò. Ban m di w patizan. Hein? Kòman w fè sou moun konsa? Non, bon, e sou moun menm pou m ye, e sou moun m ye. Kòmandan! Sa k pran w la? Sa k pran w? Di m sa, di m sa k pran w. Chalè m santi, ou konn se nan peyi twopikal n ap viv. Chalè. Ou wè moun ap pale? Hein? Ou pa menm mande, ou pa menm mande sa k gen? Non, kòmandan, ou ka konnen m twòp, kòmandan. Ou wè yon kòmandan kanpe? Non, se vre. Ou jis antre sou moun, pa vre? Se vre. M te sipoze mande eskiz, wi. Men kòmandan, padone m non. Mwen sa m dakò, wi. Non, kòmandan gen gwo san. Epi, zanmi m, men, mwen sa zanmi m, pase son on nèf moun ou mwen ki ye. Chalè non! Aba!